Frè m ak sè m yo, bonjou e bon saba! Bon saba! Nan Women 8, vèsè premye a 2, li di nou, Koulye a nanpwen okenn kondanasyon pou moun ki fè yon sèl kò ak Jezi Kris. Lalwa Sentespri a ap fè nou viv ansanm ak Jezi Kris, li delivre nou anba lalwa peche a ansanm ak lanmò. Kidonk pa gen okenn kondanasyon pou ou menm k ap sèvi Bondye. Si ou te yon vòlè, ou te yon kidnapin, ou te yon moun ki te konn fè sa ki pa nan volonte Bondye, ebyen lè w vin jwenn Jezi Kris, ou fè yon sèl kò avè l, tout bagay sa yo menm, Bondye efase yo nan lavi w paske w vin fè yon sèl kò ansanm avèk li. Amen. Se pou rezon sa nou santi nou kontan pou nou kapab antre nan yon saba ankò. Nou di Bondye mèsi pou solèy la, nou di l mèsi pou lè ke l ba nou n ap respire, e nou di l mèsi pou tout, pou tout, pou tout byenfè l nan lavi nou. Amen. Nou pral chante nan nimewo 190. Toi qui disposes de toutes choses et nous les donnes chaque jour. Reçois, ô Père, notre prière de reconnaissance et d'amour. Don suprême, que ta main sème, c'est notre pardon, c'est ta paix et ta clémence, trésor immense, est le plus grand de tes bienfaits. Que par ta grâce, l'instant qui passe serve à nous approcher de toi. Et qu'à chaque heure vers ta demeure, nos cœurs s'élèvent par la foi. Nou di amèn ankò. Amèn. Amèn. Se yon bèl chante. Toi qui disposes. Fòk nou dispoze nou vrèman, frè ak sè nou yo, pou nou kapab loure Lesenyè. Se sèl li menm ki gen tout pouvwa sa. Alelouya. E ou pa gen lòt kote ankò apre li menm. Amen. Se pou rezon sa, nou pral li nan 1 Jan 3 vèsè 24. 1 Jan 3. 1 Jan 3 vèsè 24, li di nou, moun ki kenbe kòmandman Bondye a, y ap fè youn ak Bondye, Bondye ap fè youn ak yo tou. Men ki jan nou konnen Bondye fè youn ak nou? Nou konnen sa paske li ban nou Lesentespri li. Amen. Mèsi, Yawe. Amen. Kidonk, nou santi nou kontan paske Bondye li menm li ba nou Sentespri pou nou kapab fè travay ke n ap fè a la. E ki moun li ba li Sentespri sa? Li di, moun gade kòmandman li. Moun kenbe kòmandman li. Bon saba, frè e sè. Bon saba. Sa vle di, ou nan bon chemen. Ou nan bon chemen. En, ou pa gen pyès kote nan latè pi bon pou ret nan prezans Bondye, pou li anndan ou, en ou anndan li, promise di. Promise di ou anndan Jehovah, Jehovah anndan ou. 'Cause ou deside pou kenbe commandments li. So it's yon gwo gras. Kidonk, vrèman, nou se imaj Bondye. Kidonk, sa n ap fè a la, pa santi ke ou menm k ap preche pou Lesenyè, w ap gaspiye tan, non. W ap fè l, se paske Bondye li menm li mete sa nan ou menm pou kapab fè l pou li. Amen. Amen. N ap pral fèmen zye nou pou nou kapab priye. Nou remèsye w ankò, Senyè, paske ou ba nou pisans Sentespri ou pou nou kapab travay pou ou. E nou mande w ke chak frè ak sè nou yo nan saba sa, Advantis yo ki ap ba w louranj, ou va pase lakay yo, ke ou va transfòme yo pou tout bon. Ou va refòme yo pou tout bon. E sa yo ki poko konnen w kòm sovè pèsonèl yo, ke yo kapab degaje yo, asepte ou. pou yo kapab prepare pou yo tann retou ou. O non de Jezi Kris. Amèn. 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 N a pral pase yon ti moman de louranj. N a pral chante nan nimewo 32. N ap chante nimewo 32. Amèn. Gran Dye nou te benison, nou selebron te louwanj etènèl, nou egzalton. De konsè avèk lèzanj e pwostène devan twa. Nou t'adoran, o gran Wa, e pwostène devan twa. Nou t'adoran, o gran Wa. Nimewo 43. Je veux chanter l'amour puissant qui sauve, qui délivre, qui remplit mon cœur maintenant de joie et me fait vivre. Je veux chanter, chanter, chanter de tout mon cœur l'amour de Dieu, l'amour de mon Sauveur. Je veux chanter le grand amour immuable, fidèle, qui me conduit de jour en jour vers la vie éternelle. Je veux chanter, chanter de tout mon cœur l'amour de Dieu, l'amour de mon Jésus. Amen. De mon Sauveur, de mon Jésus, Amen. de mon Jéhovah. Ou kapab di l jan w vle. De mon bon zanmi. Alelouya. Se yon bèl bagay. Amen. Pou nou adore le Seigneur. Amen. Paske se li menm ki merite tout louwanj, tout glwa e onè, egzaltasyon. Amen. Nou remèsye w pou moman de louwanj sa ke ou te fè ansanm avèk nou, e nou espere ke ou menm ki malad, ke moman de louwanj sa kapab geri w espirityèlman e fizikman, e Bondye li menm li kapab rete pami w. O non de Jezi. Amèn. Amèn. Gran Kreyatè nou, Papa nou ki anwo nan syèl la, nou di w mèsi Senyè Jezi, paske w pami nou. Mèsi Senyè, paske w pa kite nou pase pa lanmò, ou ba nou opòtinite pou nou kapab kontinye sèvi w de an espri e an verite. Mèsi pou yon bon saba ankò. Beni meditasyon ke nou pral pote pou chak frè ak sè nou yo. Pa kite nou pale selon de nou menm, men nou va pale selon le Sentespri. O non de Jezi Kris. Amèn. Amèn. Maten an la, nou santi nou kontan a chak fwa ke nou vini lakay Bondye. Gen anpil moun ki ta renmen jwenn chans sa, men ki pa genyen l. Genyen ki pase pa lanmò, genyen k ap kouche sou kabann lopital, k ap tann operasyon. Men nou menm, si Bondye fè nou gras sa, nou sipoze di, Louez le Seigneur! Louez le Seigneur dès maintenant et à jamais. Amen. Amen. Nou pral pase pa meditasyon nou. Nou deja swete w pou kapab byen pran san w pou kapab tande sa Bondye li menm li Voye di ou, pa Ellen G. White, Esprit de prophétie. Nou konnen, liv ke n ap li ansanm avèk nou, se liv yo rele Événements des derniers jours. Se dènye kriz nan mond la. Nou tout konnen ki se non chanèl YouTube la. E nou tout konnen liv ki rele Esprit de prophétie, Événements des derniers jours a. Chapit ke n ap li jodi ansanm avèk ou, se chapit 3. Chapit 3, nou konnen li gen plizyè tit ladan li, tit li se Limit pou tolerans Bondye. Amen. N a pral fèmen je nou. Senyè Dye Toupwisan, mèsi pou revelasyon pawòl ou. Ede nou, Senyè, pou nou kapab kontinye mete yo an pratik. E ke chak frè ak sè nou yo k ap tande, yo va santi yo gen yon chalè vrèman pou yo prepare tann retou ou, o non de Jezi Kris. Amèn. Amèn. Sa n ap li avèk ou maten an la, nou gentan di ou se Esprit de prophétie, chapit 3, limit pou tolerans Bondye. Avèk presizyon san erè li, Jezi Kris, ki enfini kont peche tout nasyon yo, pandan ke mizèrikòd li renouvle apèl yo nan tounen vini jwenn Bondye, kont debi sa rete ouvè. Men soti nan yon sètèn kantite fikse pa Bondye. Lè sa, ministè a nan kolè li kòmanse. Bondye kenbe memwa peche nasyon yo. Nimewo sa yo anfle kont debi yo nan liv syèl la. Epi lalwa etabli ke kraze rès premye jou a pral pini. Lè sa, gode yo pral plen. Bondye anrejistre peche nasyon yo. Lè lè a rive, lè inikite a ap depase limit mizèrikòd li, mizèrikòd diven ki fikse davans, pasyans Bondye a a pral fini itilize. Lè sòm total peche yo ekri nan liv syèl la rive nan wotè li, lè sa a kolè Bondye a pral deklantche sou nou. Malgre ke pasyans Bondye a andire transgresè a pou yon tan long, gen yon limit ke moun peche pa, gen yon limit ke Bondye li menm p ap kapab sipòte. Lè limit sa rive, lè sa, ofrann yo nan favè Bondye yo retire ak ministè jistis la kòmanse. Lè sa ap vini lè nan manti a ak ensolans yo, moun yo pral atenn yon degre nan mechanste ke Seyè a pa pral pèmèt yo simonte, ak lè sa yo pral aprann ke pasyans Jewova limite. Gen yon limit ki depase ki jijman Jewova pa ka retade. Kidonk la, y ap pale pou gen yon lè pasyans Bondye ap rive, l ap di san efè. Sa egzanp ankò, parole de Dieu, li vivan. Li vivan. Ou gen Proverbs in English. The words jumped out at me. Or sa vle di, pawòl moute pou mwen. Li vini pou mwen. Yon pawòl m tande anndan sa ankò, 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 limit. Jehovah gen limit. Li infinite, but tolerance li gen limit. And li gen rezon. 'Cause pèch, ou pa dirije, ou pa konpe, ou pa kraze pèch, li ka ale, ale, ale. San limit. San limit. San limit. And glwa a Dye, ou sèvi yon Dye gen limit. Psalms di misericordia endure forever, generation, generation. But the Esprit prophecy eksplike avèk pèch, Jehovah gen limit. Li gen limit. And menm kontan, lè sa rive. E sa k fè? 'Cause Christian gen esperans pou Jezi Kris retounen. Mechan, li gen rezon pou pè, ou konprann Jezi Kris ap retounen. But moun sèvi Bondye, li some esperans. So wi, jijman and lè sa rive, li some gras pou Christian, 'cause ou pa bezwen ret nan tè sa ankò. E sa k fè tout sa k ap pase yo la, e nou pa bezwen pè, nou pa bezwen krent ke nou konnen Bondye li menm, li pral vin retire nou ladan yo. Amen. E limit Bondye li menm, li pral, bagay sa yo pral vin rive, peche sa yo pral vin moute depase nan liv la, Bondye ap di non, se twòp. Li twòp, li twòp. Epi l ap retounen. Bat pou lè Bondye li menm l ap di li twòp la, ou menm pou w deja prepare. Amen, amen. Prepare kò nou. And kilè kòlè, Lespri Pwofesi di, Jewova ap vide? Kilè moun pase dimanch lalwa, the fake Sabbath, the Sabbath legliz katolik chanje, the jou sakre, sakre, Jehovah, the cotton commandment Jehovah enstwi moun deside pou chanje, that's the limit Jehovah pa ka pase. Li pa ka pase, and li gen rezon, 'cause he's the creator. He's the creator of tout bagay nou gen. Se li kreye nou. Andan meditation, kè frape 80, 80 times a minute. E menm moun k ap fè plan pou pral kraze saba, pou yo pral mete lalwa dimanch la, se li menm ki kreye yo. Exactement. W ap gade lepap, se yon ti granmoun li ye, ou konprann? Sa se yon frekan. Se yon frekansite li ye. Pou l di ke se li menm ki Jezi Kris. Right. Ou konprann, se li menm ki mèt latè. But ki kote sa soti? Espri dèyè. Nan Satan. Satan, exactement. Se menm jalouzi sa ke Satan li menm, e Lisifè li menm li te pran nan syèl la. Lè l te wè zanj yo ap bay Bondye glwa, li te vin antre nan jalouzi. Kisa k te vin pase? Li te santi se li menm ki pou ta resevwa glwa sa. Ebyen, se de menm nou kapab di pou lepap jounen jodi a la. Li legliz Satan, vrèman. Ki legliz Satan ki vin fè tout lemond ap swiv li pou moun ki egare ki pou swiv li. Mwen m p ap swiv li. Right. Ay, poukisa? Se sa k fè li bon pou nou li sa Bondye li menm li ki te di nou pou nou pa ap swiv sa lemond ap fè. Pa ap swiv pastè, pa ap swiv prèt yo, pa ap swiv. The family. Zanmi, ou konprann? You have to check, ou oblije pou cheke pou kont ou. Pèsonèl. Ke sali pèsonèl. Pa sali al pèsonèl. Ebyen, frè ak sè nou yo, sonje ke kòlè Bondye li menm, li pral tonbe sou nou e pasyans li, li p ap kapab ankò. Paske fò l vin detwi mond sa. Nou pral chante pou nou kapab prepare lanp nou. Degaje nou, mete lwil nan lanp nou. Se moman sa menm, pandan bagay sa yo ap pase nan lemond la, la nou menm pou nou preche. Pa kite akoz pa gen tanp la ki kay yo pa ouvè kote n al chita pou nou rasanble a, yo pa ouvri. Nou toujou di sa chak saba, chak jou. Kontinye fè sèvis la lakay nou, kontinye soti al bay bwochi yo nan lari, kontinye preche frè ak sè nou yo. Paske gen anpil moun ki deyò a k ap pèdi san konesans. Ou gen anpil moun chita nan lakay, panse tout bagay anfòm, moun ka chita andan internet and ou gen restrictions nan light and everything is normal. No, li ap vin pi rèd demen si demen. L ap vin pi rèd. Li ap vin pi rèd. Prepare nanm nou, frè ak sè nou yo. Prepare nou pou tout bon. Paske pa gen afè fè jwèt legliz ankò. Pa gen fè jwèt li Labib ankò. Se pou tout bon e pou tout bon pou nou refòme nou e reveye nou. Amen. Paske Jezi, fikse je nou pou Jezi. Paske li pa lwen pou retounen. E kòlè Bondye a l ap vrèman rèd. Ke Bondye kapab beni nou, e ede nou kapab konprann. N a pral chante nan nimewo 120. E non nou lanpe prèt, kretyen preparons nou. Pou lè ou lè tan parèt, a nous serons l'époux. Ka reponn san prese, Ozana, Ozana. E k'avèk alegrès, on chante Alelouya, on chante Alelouya. Venez bénis du Père qui m'avez entendu. Entrez dans la lumière, le ciel vous est rendu. Car. Ozana, Ozana. Et qu'avec allégresse on chante Alléluia. On chante Alléluia. Amen. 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 Mèsi, Jehovah Jireh, pou gras e mizèrikòd ankò. Mèsi pou bon meditation. Mèsi pou bon Saba. Mèsi pou service. Men priye, Yahweh, ou ka kontinye pou beni rès jou sa. Desann pèp ou, Senyè, e leve le Sentespri. So nou ka rejwi ak ou, Senyè. Nou ka reflechi gran Kreyatè nou gen. E nou ka di alelouya, glwa a Dye, glwa a Dye. Mèsi, Papa nan syèl, nan non de Jezi Kris, nou priye. Amen. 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 Bon saba, frè ak sè nou yo. Bon saba. Bon saba. Bon saba.